Medam, nou wè gason ayisyen, nou pa gen dwa ba yo avans sou nou menm. Se fanm nou ye. Epi tou, lè nou gwo mennaj, nou pa sipoze asepte pou l ap leve men sou nou. Kèlkeswa sa nou ka fè. Ou konprann? C'est dire, nou sipoze travay byen. Nou sipoze aprann yon metye. Paske ou pa janm konnen. Lè w rete w depann de nèg la sèlman, l ap ba w tout bagay de A a Z, li parèt san sans. Ou konprann? M dakò avè w. Kidonk, lòske nèg sa a gen pou l tonbe sou bouda, ou menm w ap gen pou w trennen tou paske se sou li ou te poze tout bagay ou nèt, tout lespri w, tout kò w nèt. Ou konprann? Nou dakò, wi. Fò n fè atansyon ansanm avèk sa. Nou dakò a sa w di a, men gen ou pa bezwen pale mal ansanm avè l pou l fè vyolans sou ou. M konprann sa w di a, men li pa sipoze fè l. Li pa sipoze fè l. Ok? Yeah. An pasan, m pa menm janm te separe dènye kòb la non. Ou pa bezwen fatige w. M konnen w ta pral di sa, n ap jere w. Pa fatige w. M kwè nan nou. Ok? Yeah. An pasan pitit, ou te pran rezilta tès la? Pitit, tout bagay te byen pase. M te gentan sezi wi. Sa w konnen, m on ti jan fatige, epi lekòl, strès. Mwen m panse se tout ansent wi. Non, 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 non. Ou konnen, m manke konsome dlo, ou konnen, kò a bezwen dlo pou l byen fonksyone. Kidonk, pa t gen anyen ki te grav. Tout bagay te byen pase. M byen kontan. Ou konprann? Kounye a nòmal nèt. M anfòm. Epi ban m di nou timoun, m konnen m pa janm ale nan estasyon an pou m wè ti jenòm nan. Sa nou panse si nou al gade, si nou wè li? E m pa janm wè l vrèman non. Machin li an genlè pran pàn. Ou konnen nou te fè yon gwo kou sou li. Li pa gen kòb pou l ranje l. Sispèk sa wi. Li pa gen kòb pou l ranje l. Men fòk nou al fè yon koudèy lòt bò an pou n wè si n pa wè misye. Sa nou panse? Bòn ide. Ebyen ok, n ap fè sa. Ou konnen depi nou pa wè l, fwa sa nou mèt konnen ke misye disparèt. Bon, medam, te kontan wè nou wi. Ebyen, kilè n ap vin wè m ankò la? Al ban m ti woulib epi m ap di w nan wout la. Ebyen pa gen pwoblèm non. Yeah. Ann ale. Antouka medam, vin la nou pa rete jodi a ankò non. Antouka li soumoun twòp nan kòlèt la. Epi li kontan. Pa pase m pitit. Sa k dwe pase misye la? Mwen t ap vin anba dèyè. Li pran dife. Kot moun yo, kot moun yo? Bondye beni nou nan machin nan. La la. Ankò nou pa wè misye non. Sa m byen kontan. Misye twò soumoun, li twò nan kòlèt. E, sa e pa e kannal misye a? E misye w ap rive sou li? Ah, li ka sonje moman li. Sa l pral fè sonje w la? Yon sèl fwa moun nan wè w pou l gentan sonje w, men sa w ye la? Dat si rive non. M ap rive sou li, men m panse Gloria te pi byen ka jere sa, sa w panse Jayson? Ou pa janm ba anyen. Gloria ok, n ap jere sa. Monchè. M ap panse pou sa. Antouka, se byen, se yon ti mawozo. E sa w panse? Antouka, jan chat mache, se pa konsa l kenbe rat non. Antouka cheri, ou prale pou l koze avè w, fè tout sa w konnen. Wè, degaje w. Se mon frère ki la. Anfòm wi zanmi m. Viens l'amour doux sauveur. Nou gen monnen? Non, nou gen monnen, gras a Dye. Gras a Dye nou gen monnen. Gad jan mesye a mete pye l sou mwen, sou bouch ou mete pye w la. Eskize cheri, banm di w eskize poukisa ou oblije pale konsa? Pye sou bouch ou mete pye w la. Eskize cheri, eskize e pa fòt mwen, se ou se. Cheri, se pa fòt mwen, ou wè ke se prese m ap fè pou nou te ka. Se konsa fò nou fè atansyon, n ap monte machin konsa. Se pa fòt mwen cheri, m gentan di w dezole cheri. Frèzesè, frèzesè, lapè Bondye avè nou nan machin nan. Amen. Bondye beni nou. Amen. M vle tande vwa nou. Bondye beni nou. Amen. Amen. Amen, pastè. M gon mesaj pou nou jodi an. Mesaj m gen pou nou jodi an, m vle pale nou de nanm nou. Li lè li tan pou nou pran nanm nou an konsiderasyon. Paske nan Women 6, Women 6 vèsè. Vèsè, bon m pa twò sonje vèsè a non men m ap di nou sa m pral di nou an. Nou twò atache ak byen materyèl. Nou kouche pou telefòn, nou kouche pou kat, nou kouche pou 1000 goud, se nanm nou k pi enpòtan. Mesye, m ka chita devan? M ap peye doub kous. Pa gen pwoblèm. Salut belle demoiselle. Menm ke mwen pa salye m, men m pa ka gon bèl demwazèl konsa chita devan machin mwen an pou m pa pou m pa ta salye l. E vre wi, dezole, se tèlman tèt mwen pa la ki fè ki fè m pa salye w, ki fè m pa fè sa avan. Men m twouve sa trè janti de ta part. Se vre? Mèsi. Men m ap gade w depi lè w te di m w ap monte machin nan, kòmsi se yon moun m abitye wè deja men m pa ka sonje ki kote m konn wè w. Se yon moun m abitye wè men m pa konnen. Bon, m pa kwè non paske se premye fwa m vin nan zòn nan, m vin wè matant mwen ki rete pi ba la. Ah ok. Wi, wi, wi. Mezanmi janm di nou an, panse ak avni nou, panse ak nanm nou, bay Bondye lavi nou. M espere nou konprann mwen. Mezanmi. Alo Bonswa cheri kòman w ye? Ah anfòm Bebe kwè m di w m pa gen mennaj Ah m pa renmen sa m di w m pa gen mennaj deja Dakò. Twòp dezi lachè fè n pa ka eritye wayòm syèl la. Li lè li tan, jan m di nou an, pou nou pran desten nou an men. Alelouchi! Bondye gide nou. M rive! Nou gen le Sentespri. Mèsi chofè! Bay Bondye lavi w. Sispann pran afè moun, sispann kouche ti minè. Kamyonèt sa se te yon zanmi m ki te konn ap travay sou li. Mwen menm tou m te konn ap travay avè l kèk fwa. Men misye te gon bagay ki rive l, li gon sòl li sot touche, yo vòlè bous la sou li. Depi lè a, l al Latibonit kay gangan. Li poko janm tounen. Wi. Li pa bezwen al kay bòkò pou sa. Mwen menm. Non, li pa bezwen m bay pou ki rezon. Mwen m pa grandi nan bagay konsa, m pa leve ladan l, dayè m te rele l, m te pale avè l pou m te di l non pou l pa t ale deja. Pito l priye pito, li pa bezwen al kay gangan pou sa. Pale avè l, pale avè l. M renmen sa. Wi. Paske ou trè, ou trè entèlijant e pa gen, ou pa jwenn sa fasil. Wi, wi. E sa fè m plezi ke m chita bò kote yon bèl nègès kreyòl. Ou menm tou, ou se yon bèl ti gason. Mèsi. Ou sou konnen w sanble yon miss. Mèsi. Konnen si Bondye t ap fè konkou Miss Ange nan syèl la m t ap voye w, konnen w t ap chanpyòn. Ou panse sa? Ah wi. Ou fè kè m kontan. Ou beni jounen m jodi a. Vrèman? Ebyen m kontan. E kòman sa ka rive ke m ka gen kontak ou paske m ta renmen kontinye wè w, m ta renmen menm jan w di m pou m priye Bondye a, menm Bondye sa va beni w tou. Bon m pa gen pwoblèm non, m ap ba w nimewo m epi w ap just ekri m pita pou n ka pale. Enben ok, pa gen pwoblèm. Lè m rive n ap fè sa. Anben mezanmi m pral desann wi la. Mezanmi lapè Bondye avè nou wi. 1 dola m genyen. Kòman 1 dola? Tout se materyèl. Nou pa ka ènmi pou 1 dola non mon frè. Men kou sa pa pa 1 dola frè. M ap priye pou ou pou rès kòb la. W ap priye pou mwen pou rès kòb la. Bondye beni w. Oh. Kot telefòn mwen? Oh! Jezi. Mesye a pran telefòn mwen. Jezi. Depi janm te wè pastè a tèt prese sa, m te gentan konnen se nan vòlè nou pran. Pastè a bon sou. Pastè a bon sou. Nou nan lari epi veye kò nou. Lè y ap vin preche konsa, afè moun ou yo vin vòlè. Janm te wè misye la, l pat ka pa bon sou ou vre. Pastè de bout zanno nan zòrèy li. Fòt mwen non, m wè l ap preche, m oblije di l pa ka nan vòlè. E vre? Bagay sa make nan figi moun ankò. Moun kap vòlè a se nan fwonl li make. Nimewo telefòn nan mwen. Ok. Metel wi. Map tann ou relem. Oubyen ekrim tou. Ok map rele w m pap manke. Oh bon. Mwen rive. Ou rive? Ou met metem la. Ok. Pa bliye relem. Oh non m pap bliye rive m rive lakay mwen sa map fè map rele w. Ebyen ok. Bye bye. te kontan moman m pase avè w la. Mwen menm tou, wi, nou fè yon bon ti moman ansanm. Apre sa, sa w pral fè la? Bon, m pral regle yon bagay, apre sa, m pral lakay mwen. Cheri. Wi. Ou pa di m anyen non. Poukisa cheri? Anyen poukisa? Pou kòb la m te mande w la. Ah! Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Kisa? M poko janm jwenn kòb sa nan non jiskaprezan. M konnen, bon, menm si m te di w sa cheri, sa pa vo lapèn paske kòb la pa nan men m. Moun nan voye m lòt semèn, gen moun ki pou, k ap bay pwoblèm toujou, ki poko vle peye. Ti Wilibè, sa k gen la menm? Ah, n poze wi la frè. Yeah, bèl ti demwazèl la. M fèk sot fè l la brother. Ah, m sot plede fè l la piti. Konn kiyès mwen ye? Epi tande non mwen l ap vin mande m kòb. Ah, m di l kòb sòl la poko tonbe. E kòb la gentan nan bouda m lontan la bro.